Kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye? Yes, m ap souri, se paske m gen rezon pou sa. E Bondye sove lavi m ankò yon fwa wikenn sa. E nou tande sa k te pase. So, m gen 3 rezon ki fè m fè videyo sa. Premye rezon an, se pou m di mèsi a tout sila yo ki te reach out, fanatik, via telefòn, via WhatsApp, via social media tou. So, mèsi anpil e a tout zanmi yo ki te tcheke avè m. M remèsye nou. Fanmi yo, bon, nou dwe m sa nou menm. Ok, so, a tout atis tou. Anpil atis ki te reyaji, ki te tcheke avè m, m vrèman apresye sa, m pa pral di non. Men m vrèman apresye sa. Dezyèm rezon an, se pou m, tankou, nouvèl lan se chak jou l ap tonbe, se yon bagay ki fèt vandredi pou ouvè nan samdi, 1 è 49, 1 è 50 di maten. So, sa vle di ke jodi a la, pandan m ap pale avè w la, gen moun ki still ap rele m ki fèk ap find out. Ok? Sa vle di ke m fè videyo sa, se pou m fè tout moun konnen ke mete tout moun alèz, ke mwen ok, m ap jere. Depi vandredi, bon, nan nwit lan, se jwe m ta pral jwe bal. Pandan m pral jwe bal la, sa rive, m rele manadjè a vin chèche m, e li vini avèk yon patnè, Jay, Radyo Touche m Dous. Se Jay ki sanse fè videyo ke nou wè a, bagay konsa. Epi, m ale m jwe bal la, paske, bon, se egzanp sòlda m oblije bay. Paske depi m pa kouche, se à la guerre comme à la guerre, m fè wikenn nan avèk painkiller, you know, grenn pou doulè. So, pou n jere. So, la depi m tounen la, mwen al kay doktè ap jere, make sure ke tout bagay ok. So, m pa vle pèsonn gen okenn worry. Se pou nouvèl la k ap pwopaje, ou gad videyo sa, ou konnen ke m ok. Lòt bagay lan, se sitiyasyon moman an. Se pa yon sitiyasyon ki fèk ap fèt, se yon bagay k ap devlope lontan. Ok, mwen menm, m feel ke endistri a menase, bon, peyi a gentan nan sa l ye a, e nou klè sou li. E se yon bagay ke, si nou vle onèt, nou konnen ke pou kraze yon peyi, pi fasil, premye kote pou ale, se nan edikasyon. E wè de, à la tombée de Duvalier an 86, se apati de lè sa peyi an kòmanse konnen decrescendo sa. Paske de 86, mwen m kite Ayiti an 90, se 86, jèn timoun, bagay konsa, lekòl. De 86 a 90, pa janm gon ane eskolè inentèwonpi. Pa janm gon ane eskolè san entèripsyon. Pa janm gen, nan epòk sa, se te an oktòb, m te konn start pou jen, fen jen, se konsa l te ye. So, pa janm gen sa menm. Toujou gon kanpe pou yon mwa, grèv pou 2 mwa, e li vin afekte nou. E nou ka wè sa. So, gon bagay k ap fèt la. Gon bagay k ap fèt la, k ap fèt yon bon ti tan. Mwen, m pa yon moun ki fenyan paske prè de 40 an, mwen ap jwe mizik. So, m pa timoun. So, po m, kèlkeswa sa w voye an, li rebondi. Pa gen kesyon nan sa. Ok? So, dayè, m konn di sa nan antrevi, m pa renmen reponn kesyon paske opinyon, tout moun gen opinyon pa yo. Kèlkeswa sa yon moun di sou mwen, se sa. M pa janm pèdi tan pou bagay. Men, gen moun ki konn ap di bagay sou ou paske yo pa konnen. Paske yo tande l yon kote, nan sous ki pwòch, yo repete l, bagay konsa. Men lè moun nan se yon ajanda l gen, fò nou idantifye sa, e se la l danjere. Ok? M pa konn sa m fè lèzòm. Konprann? Gon mouvman egri, gon jalouzi ki anraje la. Ok? So, li fè pati de vi an, men mwen menm, le fè ke se nou ki bòs mwen. M toujou di sa, si m gon grenn bòs, se nou menm, pèp ayisyen. Sa vle di ke mwen m twouve, gen anpil moun k ap di ke sa pa ka kontinye, poukisa n pa pran avoka nou, se yon biznis legal nou genyen pou n fè mare moun k ap fè. M pa feel ke se wout la sa. Paske si m ap travay pou ou, m bay vi m, des artistes ke m konnen ki bay vi yo, pou fè nou plezi o kotidyen. Si gon moun k ap arsele yo, m panse se nou k sipoze fè sa. M pa di nou al tiye moun, m pa vle di nou al batay a moun, m pa di nou fè yon seri de bagay, men yon senp petisyon. Yon senp petisyon ki gen omwen 100 000 moun siyen l ap jwenn. atansyon, ke l te Facebook, ke l te YouTube, ke l te Instagram, pou yo konnen ke moun sa yo se pa de moun ki legit, se pa de moun ki serye, se pa de moun ki clean, se de moun k ap fè difamasyon karaktè, k ap sal imaj moun paske yo jalou moun. Ok? So, sa vle di ke mwen m pa fè sa paske m feel ke se pa wòl mwen sa. Paske mwen m ap travay pou yon pèp, m ap fè yon pèp plezi. Se sa m fè. So, m panse ke si yon moun atake m, se pèp la w atake. Se konsa m feel. Se sa k fè nou pa janm rele Klass, nou pa janm al nan bagay e ap pran avoka oubyen bagay konsa. Nou pa vle fè sa. Ok? So, mwen menm, m vin pale avè nou la. Si yon nèg rantre nan fwaye m, paske se de bagay m gen ki pi strong nan lavi m, ki pi fò nan lavi m, ki pi solid nan lavi m, se Klass avèk lakay mwen. So, si yon moun rantre la, so, ou fè yon move wout. Ou fè yon trè move wout. E mwen menm, si n kite l mache, paske m wè se tandans lan sa, se moun ki medyòk k ap mennen nan moman an la. Se moun k ap joure moun k ap mennen, se moun k ap fè bagay sal k ap mennen nan moman an. Si e konsa l ye, then plas mwen pa la. E lè m di plas mwen pa la, m ap pale w de janvye 2023, plas mwen pa nan milye sa ankò. Si e konsa l ye. Paske si m pa ka fyè pou m di yon timoun vin la, paske m te jwenn yon Tabou, m te jwenn yon Septen ki te fè m vin la, ou menm, si w renmen sa n ap fè a, ou menm vini pou ranplase. Si m pa ka fè sa avèk yon timoun ak tout kyetid, konnen ke se pa nan yon twou m ap foure l, m pa bezwen ladan l. M pa bezwen ladan l. Ok? So, mèsi anpil pou ti tan n bay pou n tande. Videyo an ti jan long, but sa k di yo te enpòtan. Mèsi, mèsi, mèsi. Nou an vi, nou ok, n ap fonksyone. Aya man. Kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye? E dènye videyo m te fè Boston, e m wè ki enpak li te fè. Men mwen m se yon moun ki believe nan fè balans, nan fè swivi. Paske anpil fwa ide yo bon, men pa gen swivi ki fèt. Ok, moun yo te reyaji trè favorableman nan kesyon avoka nou yo ki ap viv nan peyi etranje, e doktè nou yo tou, eksetera. Men nan nivo biznis, moun yo mete yon bemòl. M jwenn anpil bemòl e m di ke m ap fè swivi sa paske balans lan se tande de bò. Fò w tande kliyan an tou pandan w tande biznis lan. Mwen m aprann nan biznis ke m ye a, lè w gen yon moun ki vin plenyen ba ou, konnen gen kenpòt 50 lòt ki menm jan, ki santi menm jan, men yo pa vin plenyen ba ou yo menm. E nan 50 sa a, gen anpil ladan yo ou p ap janm wè ankò. So, sa vle di ke lè ou jwenn plenyen an, li nan avantaj ou, di moun sa k plenyen ba ou an mèsi. Ok? Yonn nan pwoblèm ke piblik lan, ke customer yo e revandike, fwa sa m ap kanpe bò customer yo, yo di ke bagay ki rele customer service lan, sèvis kliyantèl la, se pa yon bagay ke nou devlope menm, ke nou kiltive nan biznis ayisyen. E lè m di sa, sa vle di ke l'exception confirme toujours la règle. Si ou menm ou fè l byen, pa panse ke se le commun des mortels ki fonksyone konsa. Ok, se ou ki fonksyone konsa, kenbe l konsa. Men gen anpil moun k ap fè bad business. Paske anpil fwa, yon customer antre nan yon restoran, e ou mande tèt ou sa w vin fè la. Paske yo pa menm greet ou, yo pa menm mande w sa w bezwen, ou pa menm gon moun ki salye w, ki... Yo, pandansetan, lè w al nan restoran etranje an, parèt ou parèt gon moun ki di w, "Welcome, sir, e table for one, table for two," konbyen moun nou ye, pou l konnen kote pou l mete nou chita, bagay konsa. Epi, moun k ap vin waiter ou waitress k ap vin sèvi w lan, gentan vini pale avè w. Customer service, sa m pran egzanp restoran, e gen pakèt lòt egzanp m te ka pran. Lè se biznis ayisyen an vrèman, petèt si nou etranje nou trete l byen, lè se yon ayisyen parèy nou k rantre anndan an, nou gade l mal, nou trete l mal. E sa li pa bon. Sa vle di ke fò n fè la part des choses, fò n fè balans lan. So, e pou sa m vin fè ti pale sa jodi an. Fò nou bay sèvis tou. Si n ap complain ke Ayisyen pa vin sipòte biznis lan, fò nou gade nan glas. Paske gen mèt biznis ki bon moun epi anplwaye yo pa bon moun. E vice versa. Gen anplwaye ki bon moun, mèt biznis lan pa bon moun. So sa yo, si n bezwen kominote a avanse, fò n aksepte kritik yo. Jan m di nou an, lè yon grenn moun vin ba w yon kritik, konnen gen prè de 50 moun ki feel menm jan ki jis pa di w anyen. E nan 50 moun sa yo, ou gentan pèdi yon bon kantite ladan. Ok, mwen menm m ap tande, epi m ap pote l ba ou jan l ye a with no filter, but with respect. Avèk respè. Ti pawòl m ka kite nou avè l se, si yon moun oblije lonmen non w pou l egziste, pou l viv, pou l manje, epi moun sa pa respekte w, ou pa gen anyen pou w di ou fè, kite karma fè travay li. E si ou pa oblije lonmen non pèsonn o kotidyen pou w viv, ou te fè yon bagay nan vi w ki vo lapèn. Kenbe la, m renmen nou anpil, epi till next time!